Yon koup ki te fenk marye e ki te pòv anpil, ki abite andeyò nan yon ti kay trè izole, yo te fè yo favè. Yon jou konsa, mari a fon pwopozisyon ak epouz li, Cheri m ap kite kay la. M pwal vwayaje trè lwen pou m chache yon travay. M ap tounen jis lè m ka ba w yon vi miyò e konfyab. M pa konn konbyen tan sa ka pran m lwen kay la. Men m ap mande w yon bagay. Tann mwen cheri. Rete fidèl ak mwen nan tout tan m ap pran deyò a. E mwen tou m ap fidèl ak ou. Jenòm nan pati e li mache pandan anpil jou apye. Jiskaske l twouve yon gran plantè sou chemen li ki te bezwen yon moun ki pou travay ak li nan savann nan. Gran plantè a ofri l travay, li aksepte. Jenòm nan fon akò ak patwon an. M ap mande w yon bagay. M pa vle resevwa salè mwen an, m vle w sere l pou mwen. Jouk lè m rive pou m kite w, w a ban m li. Tout bagay konbine. Jenòm lan travay pou 20 ane. Aprè tan fini, li al sou patwon an, li di l, Mwen bezwen lajan an kounya, paske m ap tounen lakay mwen. Patwon an di l, Ebyen, pa gen pwoblèm non. M ap akonpli l. Sèlman jiskavan m ta renmen fè w yon pwopozisyon. Ou ka chwazi resevwa lajan ou an oubyen ou aksepte 3 konsèy m ap ba w la e pou w ale. Ale nan chanm ou, panse e retounen sou mwen sou 2 jou pou di m sa w chwazi. Jenòm nan al kot patwon an, li di l, M vle 3 konsèy lan pito. Aprè anpil tan de refleksyon. Patwon an di l oke. Premye konsèy lan, chemen kout e w pa t konnen ka leve w a pèt de vi w. Dezyèm lan, pa janm fè fouyapòt nan bagay mal, paske fouyapòt ka fè w pèdi vi w. Twazyèm nan, pa janm pran desizyon nan moman ou fache, ou an doulè, ou kapab regrèt e sa ka menm two ta. Aprè li fin pale ak li, patwon an antre, li bay jenòm nan 3 pen. Li di l, 2 se pou manje nan pakou w ap fè yo, e twazyèm lan se pou manje kan w rive lakay ou ak madanm ou. Konsa, jenòm lan pati, li kite lakou a aprè 20 ane li fè ap travay, lwen madanm li ke l renmen anpil la, l mache nan premye jou an. Li rankontre yon vwayajè ki mande l kote l prale. Jenòm nan reponn, M pral yon kote ki trè lwen la, k ap pran m 20 jou pou m rive. Vwayajè a di l, Chemen sa w ap fè a long anpil. M konn youn dekoupe ki kout anpil k ap mennen w pi rapid. Jenòm lan kontan epi l kòmanse swiv chemen vwayajè endike li a. E kan l sonje premye konsèy la ki di l, Chemen kout e dekoupe ke w pa t konnen ka leve w a pèt de vi w. Answit, li tounen epi l swiv chemen l. Kèk jou apre, li vin dekouvri ke chemen vwayajè a te endike li a se te yon anbiskad. Apre kèk jou swivan de vwayaj li, li jwenn yon ti kay nan chemen an pou l repoze l. Diran mitan nwit lan, li reveye ak yon gwo rèl li tande. Epi l leve pou l al gade kisa k gen. Nan moman dezyèm konsèy lan vin nan tèt li. Epi li tounen kouche e dòmi. Kan li fè jou, mèt ti kay la di l, Te gon rèl yèswa, ou pa t tande l? Li di, Wi. Li mande l, Ou pa t fè kiryozite? Jenòm nan di l, Non. Mèt ti kay la di l, Paske gon mechan ki fè rèl nan nwit, depi se sa k sòti li tiye yo. Li montre l plizyè kadav, li di l, Ou se sèl moun k ap sòti vivan la. Jenòm nan swiv trajè li a trè anse pou l rive lakay li. Aprè anpil jou e anpil nwit li fè ap mache, pandan l prèske rive lakay li, men l te kòmanse fè nwa, li gade de lwen nan mitan pyebwa yo. Li wè madanm li k ap pase men nan tèt yon lòt nèg. Nan menm moman kolè monte jenòm lan, li deside pou l al tiye tou de. Li respire pwofondman, epi twazyèm konsèy lan monte nan tèt li. Li poze, li reflechi, epi l tou dòmi deyò, anba yon ti pyebwa. Nan demen, ak tèt li klè, li pran yon desizyon. Mwen p ap tiye madanm mwen, ni nèg la tou. M ap tounen jwenn patwon m lan, m ap mande l pou l aksepte m ankò. Men jiskavan, m bezwen di a madanm mwen ke m te fidèl avè l diran 20 ane m te fè deyò a. Li al frape pòt la. Kan madanm lan wè l, li gentan rekonèt li. Li vole sou mari l ak yon kontantman, li anbwase l afektyezman. Avèk dlo nan zye, mari a di l, M te fidèl ak ou, men ou menm ou trayi m. Madanm lan etone, li di l, Kouman? Mari a di, Se nèg sa m te wè ki avè w la, w ap fè afeksyon pou li a, kiyès li te ye? Dam lan reponn, Se pitit nou li ye. Kan ou te vwayaje a, m te dekouvri ke m te ansent, e jodi a li gen 20 tan. Answit, mari a antre l al rekonèt pitit li. Yo anbrase epi l rakonte tout istwa. Yo chita pou yo manje ansanm dènye pen an, aprè priyè de remèsiman e kontantman. Li ouvè pen an, li jwenn tout lajan travay li pandan 20 ane li fè a. Medite sou istwa sa, 3 konsèy sa kapab fè anpil diferans nan vi w.